Bonswa tout zanmi k ap koute m. Moun ou wè k ap pirate Facebook, kont Facebook nou yo, n ap wè yo voye yon mesaj konsa pou nou. Si ke nou fè yo repons, y ap voye link sa ba nou. E ou menm ki pa konnen ki aktive link sa, epi tou y ap tou antre sou kont ou, fè yon pil vye bagay sou li. Mwen swete nou pran sa atantivman e koute m byen sa ke m di nou an. Dakò? Mwen menm mwen pran ladann jodi an, ki se 7 septanm, ki se 7 septanm, jodi a la mwen pran ladann, mwen pa ta renmen ke nou menm tou nou pran ladann. Mwen swete nou tande m atantivman e koute sa ke m di nou an, se yon bon konsèy ke m ba nou. Mèsi.